Bonjou, bonswa tout le monde. Se toujou avèk yon kè kontan pou n antre lakay ou e pou n kapab enfòme w. Mezanmi, de jou an jou, bagay yo ap pi grav a la Repiblik Dominikèn. E n apral koute dam sa a k ap pale e tande sa l di a byen. E m panse sa l di a e li ta dwe rive nan zòrèy chak nan nou. Nou menm ki Ayisyen e zansèt nou yo a la Repiblik Dominikèn k ap viv nan tout kwen, nan tout kwen peyi a, nan tout kwen mond lan, e sa ta dwe rive nan zòrèy nou. Tchaw tchaw. Mezanmi mwen ta renmen mesaj sa a rive lwen. Rive lwen. E tout moun ki pou al tande l, pibliye l pou mwen nan lemond antye pou yo tande l. Maten an, m al Punta Cana. Lè m rive, papa m ap esplike m, gen yon mesye yo pran nan kwatèl la. Madanm li al dèyè l, yo tiye l, polis yo bat li, yo tiye l. Epi pandan yo tiye l, madanm nan al mande kò a, yo pa vle bay kò a, yo antere kò a. Yo di si yo bay kò a, bagay sa ap twò rèd pou yo. Mezanmi, pèp ayisyen leve kanpe. E n ap tou remèsye moun tou ki bloke fwontyè a. E pa debloke fwontyè a. Se konsa nou ka aji avèk dominiken yo, e pou nou aji ansanm avèk yo. Yo leve maten an, yo pran mesye a, yo antere l an sekrè. Silvouplè fè mesaj la pase pou tout moun tande ata lemond antye pou tande. Pa gon moun, pa gon ayisyen ki kanpe avèk dam nan ki pou al rele anmrey devan kwatèl la pou yo bay kò a. Dominiken yo pran l, polis dominiken pran l, yo tiye ayisyen an, lè yo fin tiye ayisyen an yo antere l an sekrè pou madanm li pa jwenn kò a. Y al mande kò a, moun sa viv menm kote avèk papa m. Y al mande kò a. Y al mande kò a nan kwatèl la, yo pa vle bay kò a. Mezanmi pèp ayisyen leve kanpe. Leve kanpe bagay la pap bon pou nou leve kanpe. Pase twòp ayisyen mouri inosan. Si nou arete moun nan, mennen l nan peyi l, nou pa gen pou nou pran l pou nou tiye l pou fanmi li pa jwenn kò l. Lè fanmi an mande kò l, yo pran l, yo antere l an sekrè. Mezanmi, sa pase Punta Cana. Punta Cana sa pase, Villa Playboy en Punta Cana. Sa pase. M ap di nou, leve kanpe. Leve kanpe. Nan kwatèl Punta Cana sa pase. Yo pran kò a, yo antere l pou moun pa konnen. Yo di si lemond antye konn bagay sa, l ap twò rèd pou yo. Mezanmi fè mesaj la pase pou tout moun tande. Pou tout moun tande kisa Dominiken ap fè Ayisyen nan tè a. Nou pran moun nan, nou pa kapab avè l, voye l nan peyi l. Li pa di l pa pwale, men nou pa ka pran l, nou touye l epi nou pa bay kò a ankò. Mezanmi pèp ayisyen, leve kanpe, leve kanpe. Yonn di lòt, leve kanpe. Paske li pap bon pou nou moun ki nan Repiblik Dominiken ap pase twòp soufrans anba Dominiken. Se nou ki travay. Se nou. Gade kouman fwontyè a fèmen la. Gad kijan ap kriye. Gad kijan ap kriye. Se an nou met tèt nou ansanm. Sa k pa ka al travay, pa al travay, pa fòse al travay. Paske Dominiken twò mal. Dominiken twò mal. Paske nou pa ka pran moun nan nou tiye l epi nou pa vle bay mèt kò a kò a. E sa m t ap di, pibliye l pou mwen. Men men, avèk rad travay mwen m ye, m tou sal m vin fè videyo sa ban nou. Pibliye l pou lemond antye ka wè kòman Dominiken ap maltrete Ayisyen. Mezanmi nou fin tande dam nan. Mezanmi nou pa gon moun ki pou pale pou nou. Nou pa gon leta nan peyi n. E jis ke nou pa gen valè. Nou son kabrit ki lage nan savann. Ki lage nan savann ki pwèske pa gen mèt. E leta ayisyen. Leta ayisyen. E nou ta dwe di yon mo nan bagay sa e bon. Lè ou gen frè ou ki mouri nan eta sa ke lòt nasyon ap maltrete, tiye nan fason sa. E m sot ap swiv dam nan e avèk atansyon. Bon, vrèman e a la Repiblik Dominikèn ke Ayisyen pa gen sa yo rele valè. Tout la sent jounen se pran Ayisyen tankou bann kabrit, pilpe yo nan machin, voye yo Ayiti. Gen sa yo tiye nan raje, tou sa, menm jan dam nan sot di a ke a Punta Cana ke nan yon kwatèl ke polis la pran Ayisyen an, li tiye l, tou sa. E madanm ni vin mande kò a, yo pa ba li l. Bon. Nou menm frè nou yo, sè nou yo k ap tande sa, pran prekosyon avèk jan de bagay sa yo. Olye pou nou rete isi a la Repiblik Dominikèn, wè, e prefere ke nou menm nou vin lakay nou, ok? Nou vin lakay nou, jis pou n kapab plis alèz. Paske peyi a pa peyi nou, se vre. Men, ann fè chap sa. Ann kite Repiblik Dominikèn. Ann vin lakay nou. Nou konnen nou pa gen leta, men Bondye ap di yon bagay pou nou kanmenm. Paske Ayiti sou la men de Dye. E m panse ke Ayiti sa ke nou wè jounen jodi a ki nan eta sa, m panse yon jou n ap di waw, quel beau pays, tout sa. Mèsi, se te yon reyèl plezi pou nou te avèk ou. Se toujou konfrè ou Jacques Amour. Pa neglije pataje videyo yo, pa neglije tou abòne e aktive notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa tou ou p ap rate videyo nou yo. Mèsi.